swete la, ki pa la, men sa k te ka la yo, yo la, bon, pou n bay frè a yon dènye omaj, pou n selebre lavi l. Men mwen menm, apa de jodi a, gon lòt bagay ki pi enpòtan pou mwen. M pran lanmò Mika nan yon lòt level. Level lanmò Mika, m pran l de level. Pèsonèlman, a mwen menm, mwen wè se jou w viv ou konn ou genyen. Se konsa l te toujou ye, men m vin gen plis prèv ke se jou, paske yon atis ap chante, l met lanmò kanpe, tann mwen la, epi annik fini, l deplase, l pran lanmò l l al avè l. Sa vle di, jou w ap viv ou konnen. Men, youn nan bagay ki m ap sonje, m sonje Mika te fè yon djaz ki rele Crazy. Crazy se yon djaz ki te bon anpil nan nivo pa yo, sa yo t ap fè. Men, m sonje mizè ke HMI fè Crazy pase jis tan nèg yo oblije kraze djaz sa. Lè yon atis deside pou l met tèt li ansanm a lòt mizisyen parèy li pou yo fè yon bagay paske yo gen yon rèv, yo vle evolye, yo vle fè kòb. Konprann sa m ap di w, yo vle al pi wo. Men m sonje, Crazy se pa yon djaz ki te tonbe non, se yon djaz yo te kraze. Sa m vle di pa sa, se ke lanmò Mikaben, m panse se yon plim ki vin korije kaye nou. Kaye nou, sitou pou n konnen ke enpòtans, pa atis sèlman, enpòtans nou tout, kit se medya, kit se jounalis, kit se atis, kit yon foutbolè, enpòtans yon moun nan lavi. Mwen menm, mwen panse se yon bèl bagay tout sa ke lemond ap fè pou Mika. Men m panse l t ap pi bèl si lè Mika te vivan, se pa t gwo estrateji non, m ap pale w natirèlman pou èv li pandan l te vivan epi tout moun te ba l sa. Bon, li toujou bèl paske pitit li ap viv li, yo wè travay papa yo. Pitit li ap viv li, yo wè travay papa yo, wè ki enpòtans papa, e paske papa yo t ap travay, se yon bèl egzanp. Men mwen menm m panse lanmò Mika se yon plim pou korije kaye nou. Pou korije kaye nou tout jan, pa sèlman nan mizik, pou korije kaye Ayiti. Paske, ann swiv, gad jan lanmò Mika fè nou mal. Nou la? Pandansetan, Ayiti, Ayisyen, nou mèt di m se blan ki dèyè l. Yo mèt di se blan ki dèyè tout sa k ap fèt la.